Bonjou, bonswa, e byenveni sou chanèl YouTube King PG. Jodi a mwen kontan rejwenn nou pou yon nouvo videyo. Avan m kòmanse, m ap mande w si w renmen videyo a, like videyo a. E si w poko abòne ansanm avèk chanèl YouTube King PG, m ap di w gade adwat anba videyo sa w ap gade a, tape dwèt ou sou bouton ki make s'abonner oubyen subscribe pou abòne ansanm avèk chanèl la. E m ap mande w pou pataje videyo sa, konsa pou kominote nou an ka agrandi. Mèsi, m ap pran poz, m ap tounen pote videyo a pou ou. Ok, m tounen pou videyo a. Videyo m pote pou ou jodi a, mwen pral montre w kòman pou resevwa nimewo telefòn pa Bluetooth. Se yon bagay trè fasil. Ou ka resevwa nimewo telefòn pa Bluetooth e menm lòt fichye ankò. Men kòm nou te abitye deja, nou konnen mizik, videyo, ou ka resevwa yo, foto, tout sa. Ebyen gen plizyè bagay ou ka resevwa pa Bluetooth, tankou Wi-Fi. Se youn nan bagay ou ka resevwa pa Bluetooth tou. Men jodi a m pral montre nou kòman pou nou resevwa oubyen pran yon nimewo telefòn pa Bluetooth. Pa egzanp, jan w ap gade la la, m gen 2 telefòn nan men m. Telefòn sa, se telefòn ki gen nimewo yo. Ban m dirije avè w. Sa e nimewo ki sou li yo. Epi telefòn sa, se yon telefòn ki blanch, ki pa gen nimewo menm sou li. M pral montre w. La, li pa gen nimewo. La, m pral voye nimewo sa yo sou li pou w ka wè. Epi pou fè sa, w ap prale, w ap pral aktive Bluetooth tou lè 2 telefòn yo. Ann swiv ansanm avè m. La, m aktive Bluetooth. M aktive Bluetooth tou lè 2. M pouse dwèt mwen sou yo. Epi, la ou wè gon fenèt ki ouvè la. La m pral pouse dwèt mwen sou sa tou pou li ka ouvè nèt. Epi, swiv ansanm avè m byen. Epi l fè rechèch la. La li gentan, nimewo telefòn nan gentan moute. Sa ka bay transfè a, li gentan moute sa k pral resevwa. Epi m peze men m sou li. E la gon fenèt ki ouvè. E m peze se konekte. La se sa k ap resevwa, m peze ok. Epi, apre sa, sa ka bay fè transfè a nimewo yo. M al sou li epi m retounen. Epi, m peze fème. Apre sa, pou fè sa, w ap prale nan 3 ti pwen anlè adwat la, la. Sou sa k ap, sou telefòn w ap ka bay transfere nimewo bay lòt la. Epi, m tape dwèt mwen sou li. Epi fenèt sa ouvè. Epi, m peze pataje. La, li ban m aksè pou m seleksyone sa m ap pran yo. Men kòm se tout m ap pran, kòm se tout nimewo m ap pran, m ap voye sou telefòn sa. Kounye a, m ap peze tout seleksyone. Men si se yon sèl, m t ap jis peze nimewo m ap pran pou m voye a. Epi, li ta prale. Men kòm se tout m ap pran, m oblije peze seleksyone tout. M seleksyone tout. Apre sa, m peze pataje. Swiv ansanm avè m byen. E m peze pataje. Apre sa, fenèt sa vin ouvri. Epi, m chwazi Bluetooth. Apre sa, men non pa m nan anlè, King PG Galaxy Gra, epi m peze dwèt mwen sou li. Ou ka remake men non l la nan telefòn sa, epi m peze dwèt mwen sou li. Epi, mwen voye l. Epi la, m peze aksepte. Nimewo yo ap vini youn pa youn. Wè, l ap mache. Ann retounen, n al nan, ann retounen. La ou ka wè, yo poko rive. La, ou ka wè nimewo pa rive. Epi, mwen prale nan fichye anlè la, kote yo make fichye resi a. M tape dwèt mwen sou yo, m ka vin ba l aksè sou telefòn nan pou tout ka monte. Epi m peze, m peze. Epi la sa ye, tout nimewo k anndan. Epi m peze sou l ankò. Epi m di ok. La, n al nan kontak. Epi wè la, men tout nimewo m yo wè. Jan w ap gade sou lòt la. Ou wè men yo. Ou wè men yo. Ou wè men nimewo yo. yo tout sou nèt. Ou wè men yo. Wè la, lè w gade la, Achille Design. Epi ankò Achille Design. Ebyen ok. Mwen di w mèsi paske ou te pran tan pou te gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. M ap mande si se pou la premyè fwa w ap gade videyo sa sou chanèl YouTube King PG. M ap mande pou w abòne ansanm avèk chanèl la. Konsa lè nou lage nouvo videyo, ou ka jwenn yo. Epi tou m ap mande pou pataje videyo a. Ok, mèsi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo.